Sa ki nan mwen onore. M ap monte sou mòn ki pi wo pou m chante yon kantik nouvo avèk zanj yo ki nan syèl la. Salut mes amours, Bondye beni nou e mwen espere nou anfòm gras Bondye. E jodi a se yon plezi pou mwen pou m chita pou m grave ti videyo sa pou nou, pou m chante yon ti chan pou glwa Bondye. Pase m renmen chante men m pa konn chante. M toujou renmen pran plezi nan moun k ap chante, men m estime m pa gen bèl vwa, vwa m pa bon. E si tout fwa m ap rete nan gade, an ou pa gen bèl vwa, ou pa gen bèl vwa, ou pa gen bèl vwa, ou p ap janm chante glwa Bondye. Pou sa Bondye fè pou mwen, m ta sipoze chak jou ap chante. M ta sipoze ap mache ap chante, ap fè lwanj Bondye. E paske m estime m engra anpil, mwen engra, mwen engra, m s on moun m pa rekonesan anvè Bondye. Paske m ta sipoze ap mache pou moun ap di ti dam sa fou, o madam sa fou, pou sa Bondye fè pou mwen. Si m ta pran temwanye vi m sa Bondye fè pou mwen, e kòmsi nou t ap tou etène devan sou anba chanèl lan la pou n ap tande. E tan m ap tan m rete yo pa t ap sifi pou m ta pale grandè Bondye nan lavi m. Men m rezime tout sa Bondye fè pou mwen e m vle beni nou nan ti chan sa. Mwen espere ke nou va enjoy li avè m, e si tout fwa chan sa rive sou ou, ou va pataje l, ou va kite yon like, yon kòmantè pou nou, e ou va di nou e kòman w wè vwa, paske m toujou konnen m pa renmen chante koz sa, koz vwa m, paske m gon vwa tòl, e vwa sa m fè vwa tòl. Lè moun ap chante m santi m byen wi, m ta renmen chante menm jan avè l. Waw gade jan l chante byen. M toujou konnen e sa satan mete nan nou. Li toujou fè w konnen w pa kapab. Li toujou di w ou timid. Ou pa ka travay pou Bondye. Moun tankou w yo Bondye pa bezwen nou. Pa bezwen w. Sa w ap fè a Bondye pa menm tande l menm. E kòmsi sa rete nan ou, ou pa kapab, ou timid, ou pa gen bèl vwa, ou pa kapab, ou timid, ou pa gen bèl vwa. Jiskase epi Bondye menm ap aji pou w, ap pase avè w, ou pa janm beni non l nan yon chan. E timid la l fò nan mwen. Wè devan kamera, wè m ap swe devan kamera. Mwen pou kont mwen la, pitit mwen k la. E lè wè m pran mikwo men m kanpe devan yon foul, bon, de mo, twa pawòl, m gentan fin pale tou. W ap konprann? E m ap mande nou ba ede m priye paske m vle retire espri timid sa paske timidite pa vyen de Dieu. Ok mes amours, timidite depi w estime nan ou menm ou se yon moun ki timid, li pa vyen de Dieu. Men depi w gentan rekonèt ou timid, ou ka mande Bondye gras e l ap retire l pou ou. E nan pwosesis sa m ye la, m vle pou l retire l pou mwen. Nou va chante ansanm avè m? Mwen p ap janm kab fin eksplike grandè Bondye nan lavi mwen. Mwen pa t la pou m te viv ankò. Sèl sa m konnen, lavi a pa t gen sans pou mwen. Mwen te fin pèdi tout espwa. Dyab la di m pa t ap janm anyen, Jezi leve defi a pou mwen. Si m pa ta chante, konnen mwen ta pi gwo engra. Chante, wi chante, se sa kè m dezire. Mwen vle louwe w, onore w, egzalte w. Ou gran, wi ou si gran, e ou san parèy. Onè, louwanj, tout se pou ou, Senyè. Alelouya, nanm mwen beni non ou. sa premye kouplè sa refyede nan lavi m, timoun. M se yon moun vi m te menase anpil. Lè m te jèn, sou katye lakay mwen, m te gen anpil rayiman. Paske m se yon moun m te trè eveye lekòl. M se yon moun m te trè entèlijant anpil, anpil, anpil. Tout sa y ap fè nan vil lakay mwen. E kòmsi si m pa ta patisipe ladan l, pou moun sa, bagay sa pa bon. Sa te koz te gen anpil rayiman, anpil rayiman, anpil rayiman. E nan mond mistik la, m te jwenn yon pakèt menas. Men men Bondye te toujou sou mwen. Bondye te konn toujou kache m, li te konn toujou bare m kont tout flèch sa yo, tout flèch Satan sa yo, e yo pa t rive atenn mwen. Se pa komisyon yo te voye ban mwen. Gen yon moun bò lakay mwen, sou katye lakay mwen, ki deklare a bouch Bondye ba li a, Mwen menm. Kanta mwen menm, anfas pa l, toutotan l egziste, m pa gen dwa janm anyen nan vi m. Se mouch ki pou machande m, se vè k pou kale sou mwen. Chak m ap tande, dèfwa m toujou rete m ap tande pwomès sa k te fèt sou mwen an. E m ap gade sa Bondye fè pou mwen, m wè m s on moun ki pa chante pou Bondye, ki pa temwanye grandè Bondye, m engra anpil timoun. Engratitid pa bon non tande. Nou dwe rekonesan lè yon moun fè yon bagay pou nou. M pa bezwen di nou pou Bondye. Nou dwe rekonesan anvè Bondye timoun. Menm jan zwazo yo ap chante grandè Bondye sou tout pye bwa. Konsa nanm mwen kontan chante kote l pase. Tout sa ki nan mwen onore. M ap monte sou mòn ki pi wo pou m chante yon kantik nouvo avèk zanj yo ki nan syèl la. Si pa ta chante, konnen mwen ta pi malere. Chante, wi chante, se sa kè m dezire. Ann loure li, onore li, egzalte li, li gran. Wi l si gran nan lavi m, e li san parèy. Onè, louwanj, tout se pou ou Senyè, tout se pou ou Senyè. Alelouya, nanm mwen beni non. Mwen pap janm ka fin eksplike grandè Bondye nan lavi mwen. Mwen pat la pou m te viv ankò, sèl sa m konnen. Lavi a pat gen sans pou mwen, mwen te fin pèdi tout espwa. Dyab la deklare m li di m pa t ap janm anyen, Jezi leve defi a pou mwen. Amèn. Si m pa ta chante, konnen mwen ta pi malere. Chante, wi chante, se sa kè m dezire. Ann louwe li, onore li, egzalte li. Li gran, li si gran, e li san parèy. Onè, louwanj, tout se pou ou Senyè. Alelouya, nanm mwen beni non ou. Onè, louwanj, tout se pou ou Senyè. Alelouya, nanm mwen beni non ou. Onè, louwanj, tout se pou ou Senyè. Alelouya, nanm mwen beni non ou. Lavi m beni non ou. Tout sa m ye beni non ou. Tout sa m posede beni non ou. Tout sa m ye. Beni non w. Nou remèsye w ki te asiste videyo a jiska lafen. N ap mande w va kite yon like pou nou. Kòmante si w te renmen ni. E ou va pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w. E ou menm ki nouvo sou chanèl la, ou va enskri. Byenvini nan fanmi an.